konsèy pou tout òm de Dye. Pa kouri ba moun tach san yo pa konn Bondye. L ap yon pwoblèm pou legliz la. Avans, pastè. Gen kèk fwa w mete nan komite, li twò sèch, anndan li pa gen kenn esans, li pa gen lwil, li pa gen gaz nan lanp, li pa gen lwil nan motè. Moun sa gen pakou ministè a fèb, li la ba chanta kalabasaya. Li pa gen anndan, li pa gen rezèv pou li kanpe avèk lidè yo pou li travèse. Sa fè afè komite mwen byeneme. Lè n ap chwazi, w ap wè depi lontan tout moun Bondye rele, li fè yo kado pwisans li. Se li k reprezante w nan travay la. Ou pa ka pa sou, ou pa sou la pou yo manaya pou vle komite ou vle dirije non. W ap mete dèyè w chita yon kote, lè w kapab w al nan komite. Epi komite pa depan de paske entèl bay plis lajan. Komite pa nan paske sè entèl bay plis kòb, se yon la kesyon èske Bondye rele l pou tèl plas? Avans, avans. Gason dènye mesaj m preche isit la. Ay kon pastè Ikwe te mete m deyò konsa, m ap preche yon levanjil. Lè misye fini di vakabon pran rad w ale. Leve men w kriye alelouya. Paske mwen byeneme, afè ministè pa gen afè zanmi ni santiman ladan. Se yon la kesyon, èske w nan kondisyon pou nou fè wout la ansanm? E sa k fè lè yo di komite, yo di manm, se de bagay diferan. Nan manm lan, menm lè espirityèlman li pa òdinè, men o pwen de vi administratif, ou se yon moun ki òdinè. Men lè w pran komite, li se yon moun ki kite etap òdinè ki pase a lekstraòdinè. Sa vle di se yon moun ki konn gade kapasite de matirite, ki ka sipòte. Ou pa ka nan komite paske yo joure w, yo joure w, epi se w gentan ou pa ka nan komite. Wè nan batay, ou poko menm atake menm, e yon kout wòch yo lanse dèyè w gentan kouri. Men moun ki bò kote a di kite fe an, kite fe an, kite fe an. Lè w nan komite se batay ou vin batay wi. Gon pwojè nou ka fin diskite nan komite a la. Satan wè pwen li pèdi batay. E Satan wè pwen li pèdi twòp moun nan legliz la. Epi demon antre anndan moun fap. Epi ka parèt devan pastè a la sèl li ye pa di pastè a. Talè m pa leve chipan mouton kiyès m ye li frape men atè pow! Men si lidè a pa nan konsekrasyon pi wè son demon kap pale avèl li pèdi konsekrasyon li lontan. Sa fè avan nan tach pa kouri wè m vle lidè m vle sesi non gade pou èske anndan w ka lidè. Le pli souvan nou vle tach la epi e avèk tach la n ap nan lanfè ak satan epi nou rate syèl an nou. Mwen ta pou m ta wè ta pou m ta jwenn yon tach m wè syèl an an danje pou m depoze papa. Tout chay ki twò lou pou ou atò lage. Gen kèk fason yon lidè awogan, li ta dwe desann anba, aprè yo ta monte l anndan li kraze. Paske, mè byeneme, nan afè jere ministè Bondye, se yon bagay ki frajil. Ministè pa dous non. Pa byen non. Dèfwa gen pwoblèm ki ka pase, ou ka fè yon semèn ap kriye, ni ou ni madanm ou. E dans l'amour, dans la joie, moun ki fè w mal la w pa dwe rayi, e pi gwo pwoblèm lan. Moun nan pale w mal, l ap joure w, l ap kritike w, bare ka pale mal ou, l ap di ou se papa l, fò w sipòte l. Enben, si w pa t prepare, ou p ap ka sipòte l. Gon betiz pou yon moun di w mwen byeneme. Si w pa gen anpil Bondye anndan w, moun sa ka fè w rate syèl ou. Depi w wè kè w gwo wi. Mwen moun ki bò kote w la di tann lè Bondye rele w pou tèl plas. M estime misye gen 20 tan. Mesye se yon bagay ki rèd anpil wi. Pou moun fè 20 tan legliz, 20 tan nan ministè, ou se prezidan, ou pa janm konvèti. Afè bagay sendomeng sa son pwoblèm katastwòf wi. Vakabon kap mache. Sendomeng sa son bagay ki fwajil, ki danjere wi. M rive la gen kote map preche m konn pè bwè dlo, m pè manje wi. Di lè w gade moun yo, epi yo ipokrit, vizaj a yo tou sèvitè, m la avè w jiskobou, menm jan avèk Pyè. M la avè w, Seyè. Men Jezi, avan kòk la chante twa fwa, m trayi w. Gen moun ki ba w akolad nan ministè. Li pa zanmi w, se anndan w pou te wè l wi. Leve men w kriye, Senyè, fè m kite ipokrizi. Tout tande w tande wè entèl pa ka entèl ak entèl. Ipokrit ki fè sa. Bon, n ap chante nan menm koral, nan menm legliz. Ann fè yon bagay byen. Ann fè yon bagay. Leve men w kriye alelouya.